yo pou mwen, èske m ap jwenn li posib? Wè mesye sa yo e dezòd, e dezòd, mesye sa yo ap regle. Ban m rele mesye sa yo m wè pou mwen. Se telefòn nan pa sone, ban m rele lòt bòs la. Che, kot mesye sa yo ye konsa m ap rele w m pa ka jwenn yo nan telefòn menn. Nèg sa yo genlè pa ret sou mwen non, se kòb la yo bezwen sèlman wi. Nèg yo ap pran kòb mwen, ay gaspiye, woule drip, epi m bezwen nèg yo pou yo rann mwen sèvis m pa ka jwenn yo non menn. Che! Nèg sa yo merite leson wi menn. Bonswa madam. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen. Bondye renmen w. Bondye renmen m. Sa vle di Bondye renmen m? Bondye ki tou sa oubyen ou kwè sa? Bondye renmen w. M ap toujou tou kenbe pawòl Bondye la. Paske mwen, m nève, m deja nève la, kòmsi m pa alèz menm. Kisa k fè w nève? Se bay Bondye w ap vin pale la. Mèt tou ale madanm. Kisa k fè w nève? Mwen kwè ou ka konnen bagay sa non paske e pèsonèl, pèsonèl li ye. Pèsonèl? Men m pa ka konnen. Mwen si m konnen, m pa bezwen w. Sorry. Kounye a jan m wè w la e twò e la, ti byo blanch men kòman w abiye men ou ka ede m wi. Ou wè m sanble yon moun ou ka ede? Wi, m ka ede w. Jamè. M ka ede w ak nanm ou. Nanm mwen? Sa k rele nanm mwen? Nanm ou. Madam, èske se yon moun ki voye w ki di w vini la, bon, di m, rive sou mwen dwat, se grangou grangou m ap ba w, m ap ba w kòb pou w al manje, pou w al bay zèv. Sa vle di la pa vin pale anpil nan manmay mwen la. Non, non, cheri, m pa grangou, gras a Dye. M soti lakay mwen anvan m soti, m manje. E sitou si m te grangou, Bondye ban m manje. Sa se ou konnen, ou konnen a Bondye la. Bagay sa pa enterese m. Menm ke l pa enterese w, m ap di w li kanmenm, Bondye renmen w. Shit. Gen moun ki pa tande vre, mesi. Ki lang ou vle m pale avè w la? Èske se konprann ou pa konprann sa m di la? M konprann wi, men m vle di w sa ankò, Bondye renmen w. Madam, mèsi, kenbe bagay Bondye w la pou kò w, ok? Bon m di w yon ti bagay, ou pa tande menm menm kote y ap pale de Jezi? M pa anvi tande l non pli. Sa fè w pa anvi tande l? M pa anvi tande l. Men se yon lòm ou ye, se Bondye k kreye w. Ou kwè ke w ka vle tande pawòl Bondye? Ban m di w yon bagay, ou genlè pa wè se tan w ap pèdi granmesi. Ou pa gen pitit, ou pa marye, ou pa gen mari? Wi, m genyen yo. Non, si w te gen yo, m pa kwè w t ap mache fè bgy blanch nan lari pou granmesi. Ou kwè pye m blanch, ou kwè pye m blanch, ou kwè pye m blanch, men Bondye pa wè pye m blanch. Bon, kòman w fè ateri la menm? Bondye k voye m. Ok, ou wè la, jiska prezan m pa vle gen pwoblèm avè w. Bon, retire linèt la pou w ka konprann, pou w ka wè byen, zye m byen, pou w tande kisa m ap di. Ou wè la, jiska prezan m pa vle gen pwoblèm avè w. M nève, m deja pa santi m nan sans mwen la. Ou wè la, kote w te pran baryè a, ou te rantre w te vin jwenn mwen an, mwen ateri la, w ap sòti konsa pou mwen se m pa vle gen pwoblèm. Waw! Bon m di w sa, ou se yon bèl fi. Ou pa panse si w antre nan tant Bondye a, w ap 50 fwa pi bèl? M ap vin pi lèd oubyen m ap vin pi bèl? Sa w konnen k fè moun pi bèl? E lajan wi. Sa vle di m fin gen tout bagay sa yo nèt wi. M pa bezwen anyen ankò non. Men fò w konnen tout sa se vanite yo ye. Yo ka ale, jodi a w ka genyen yo, epi demen si Dye ve, ou Ou vin pa gen anyen ankò. Men depi w genyen Bondye, ou gen tout bagay. Ou pa konprann mwen. Sa vle di moun ki abitye manje aransò, lè ou ba l pis poul li p ap manje, sa vle di ou abitye ansanm avè l. Donk, ou wè la m pa vle pale avè w, ou mèt ale madanm. Mèsi. Mèsi, m pa bezwen tande anyen, anyen, absoliman anyen w ap di m la. Ou mèt repouse m, m vin ba w levanjil la, fòk ou aksepte l. Paske Bondye revele m, se pou vin ba w levanjil. W ap bat mwen oubyen? Bondye endike m nan dòmi, li ban m enfòmasyon. Madam, mèsi, m pa vle levanjil, m pa vle Bondye, oke? Ou te mèt te M panse ke ou tande la kounya. Ou te mèt te rele sou mwen, fòk m ba w levanjil la. Èske ou vle vin nan diskisyon avè m? Vle tande l pa vle tande l pa, fòk ou aksepte. Ou pa prale? Mwen p ap soti la si w pa ban m levanjil la. M bay fò ale. A se mwen, si se mwen m gen a avè w l ap pi rèd pou ou. Ban m rele mesye. Ey, mesye! Vin pale nou kounya. Mesye, kote nou mesye? Poukisa nou lage m konsa mesye? Vini kounya, yon dam atè ri la, pye blanch, bouch blanch, tande afè de Bondye, m pa konn bagay sa. Fè vit ti mesye, m ap tann nou. Ya, dakò. Ou rele ranfò, men ranfò pa m nan pi fò pase ranfò pa w la. Mesye, kote nou te ye mesye? Nou pa te la, atè a. Men dam sa, kote dam sa pase? Se sa m ta vle di w la konsa paske pòt yo fèmen m pa konn kote yo pase. Wè sa, wè mesye, ma regle nou pita. Wè dam sa mete deyò pou mwen kounya, fè rapid mesye. M tande ap pale m de levanjil Bondye, nou gen machin, nou gen kay, nou gen kòb, nou gen tout bagay. Ki koze Bondye, m tande Bondye, men eta pye a dam nan, pye dam nan blanch wi. Ti cheri, ou pa ta renmen aksepte Jezi? Non. Sa k fè sa? Sa m te bezwen gen an, m genyen. Ki sa w genyen? M gen machin, m gen kòb, m gen tout bagay nèt. Tout sa yo se, tout se vanite yo ye wi. Mesye, nou genlè pa wè dam sa ki, dam sa pa pale menm. Nou pale kreyòl li pa konprann. Nou pral pale angle ak espanyòl avèl. Mesye, met dam nan deyò, nou pa bezwen tande anyen. Deyò, deyò, madam, deyò, ale. Deyò, madam, oh, deyò. Ale, ale. Deyò, madam, madam, deyò. Deyò, madam, madam, deyò, madam, madam, deyò. Chemen! Kote men nou deja gen lòt pwoblèm an deja pou jwenn vye fi a men fi a tou lèd tou sal wi men ap vin ban yon vye levanjil li pa ka fini wi men tout sa e fòt nou wi mesye tout sa e fòt nou wè la m prepare yon po kann ake tout fanmi pou nou mesye pou nou la avèm gade nap woule drip epi pran kòb anm nap gaspiye epi nap kite moun rantre andan lakou m fè sa epi pa vre. Ah bon sa ou pa konprann. Mèt poze sou bò sa, nou pat la. Ou konnen fè nou bon byen tou nou. Mesye, m pap pran sa nan men nou pwochèn fwa non mesye. Dayè nou konnen m se wi se non. Ebyen ok. Bon, m gentan santi yon bagay la. Bon, ann ale. N ap pran jan pou n ale. Ya, nou mèt kanpe la. Ebyen an nou fè ti an nou fè yon ti.